Bonswa tout moun, se avèk anpil plezi n ap antre lakay ou nan edisyon Lavwa Ayiti Media sa a, kote nou fè yon kout pye nan Little Haiti, kote dan lèzane 70, lè anpil Ayisyen te pran wout kite Ayiti pou rejim Duvalier, donk yo te ale Etazini, yo te pran bato, se nan zòn sa yo te debake sou Biscayne Boulevard, donk yo te sitou vin rete nan zòn Little Haiti. Yo kòmanse depi nan 50, nan 48, 50, jiska 82, sou tèt pon ki pral separe Little la avèk El Portal. Donk, n ap fè vizit sa, epi sa nan Little Haiti nan de okazyon. Premyèman, se pou n fè w wè kòman Little la evolye pa rapò a vrèman jan Little la te konn ye lòske se te 100%, bon, pa 100%, men majorite, vrèman grand majorite Ayisyen, kote se Ayisyen ki te posede kay, se Ayisyen ki te posede biznis, se Ayisyen ki te genyen prèske tout bagay nan zòn sa. Men sa ki vin pase apre yon etid ki te fèt, kote ke yo di Miami gen anpil chans pou ke li anvayi avèk dlo, kote yo prevwa nivo lanmè a gen pou l vin pi wo ke nivo kay yo. Donk, apre etid sa, yo reyalize ke se apati de 48, 50 egzakteman nan zòn kote Ayiti ye a, lè lanmè a monte, ki pral pwoteje, ki p ap vin anba dlo. Donk, apati de sa, vin gen yon ofansiv ki lanse avèk moun ki gen lajan. Donk, yo deside y ap vin envesti nan zòn nan, y ap vin avèk tout kalite sa w konnen kòm mwayen. Yo kòmanse mete biznis ayisyen, yo kòmanse pouse do Ayisyen deyò vrèman nan Little la. Donk, n ap fè yon ti kout pye nan Little la, moun ki konnen, apre apatman sa yo, se kote moun ki rete Ayiti rete. La, depi w ap desann, ou wè ke egzakteman sou dezyèm avni Nòdès la, se legliz Emmanuel ki sou wout lan. Donk, vrèman, w ap kapab wè ke sa se nan Little la, san w pa bezwen moun di w, si w konn Little Haiti, pou di la m nan Little. La se wout an ke n ap travèse. Vrèman, sa m t ap di, se ke biznis ayisyen yo kòmanse kite. Kisa pou konprann? Lòske se mwen ki gen kay nan zòn nan, ebyen, si lè m bezwen achte, m soti, m travèse lari a, m al achte, m ale nan boutik kwen an, m ale la, m al nan market, m al nan store, m al achte sa m bezwen. Men si kounye a m kite zòn nan, oubyen menm si m toujou rete, men biznis ki la yo pa biznis ke m konn konsome, ki gen pwodui ke m konn achte yo, sa vin yon andikap pou mwen, sitou ke anpil nan moun sa yo ki te achte kay Little la kòmanse aje, gen nan yo kòmanse pa kondwi ankò, gen yon pakèt bagay pou nou pran an kont. Men vrèman, nou pral chita la nan Little Haiti, sant kiltirèl lan, kote ke ou pral gade kisa k fèt, kòman sa ye, kòman la, se yon espas ki gen ant Ayisyen avèk Blan Ameriken, donk se toujou nan kè Little la. Sa m vle nou konprann, kote ke nou t al fè yon chita pale avèk Marlène Bastien de òganizasyon Fanm pa Kritye nan zòn nan, ki ap eseye edike Ayisyen yo. Lè blan an vini, li vin ofri yon pakèt lajan pou kay la. Ou vann li, men kòb la nan men w paske ou pa ka jwenn lòt kote pou achte yon lòt kay. Donk, se an gwo tou sa ke nou pral gade ansanm avè w. Premyèman, nou pral fè yon kout pye nan Little Haiti Cultural Center a pou al gade kijan sa ye. La, nou pral rive devan legliz katolik Notre Dame ki egzakteman nan 62 a e dezyèm avni Nòdès. Li gen Pè Reginald ki ap dirije l, se 100% ayisyen. N ap gade la, tout sa nou wè la, se toujou 100% ayisyen, zanmi entènòt Lakou Ayiti Media. Vwala, nou pral rive nan sant kiltirèl la, epi ou pral konprann kote w ye, sa k ap fèt. Vwala. Nou la nan Ti Ayiti. Kote ke jodi an se nou nan mwa me, nou konnen mwa me se mwa kote yo selebre oubyen y ap fete Ayisyen, sa Ayisyen fè, yo mete valè, sa n te kab rele èv Ayisyen an valè, y ap fè pwomosyon pou yo. Donk nou nan espas sa la ki se santral, ya, m ka di sa, santral sa genyen pou wè avèk dosye Ayisyen, kote Ayisyen yo resevwa moun, kote Ayisyen regle tout sa yo genyen pou yo regle. Lè prezidan Trump te vini, lè Obama vini. Lè Biden vini, bon, lè sa lè yo te kandida, yo wè k prezidan. Lè yo prezidan, yo poko la ankò. Poko janm gen nan istwa, youn ki te prezidan tounen. Men jeneralman se la yo nou resevwa yo. Se nan espas sa yo nou chita avèk yo, nou di yo men sa n genyen, men doleyans nou. Donk n ap gade la drapo ayisyen. Konprann, se la n chita avèk yo, n pale avèk yo, pou n di yo vwala, men sa nou vle, se sitou anpil fwa, e sa n toujou diskite avèk moun sa yo, se kòman pou konpatriyòt nou yo, frè nou yo ki nan sitiyasyon iregilyè, sitiyasyon iregilyè ki vle di poko gen rezidans pèmanan. Donk se toujou sa ki toujou vin nan fokis yo. Bon, konn gen lòt bagay ki diskite tou, le ka de sa k genyen pa rapò a si moun ki la yo, ki ap fè entèmedyè la, si pou yo pwòch yon gouvènman oubyen si yo kont li, pou yo mande pou li ale, paske malerezman nou toujou nan sa, nou bezwen èd, antre gimè, entènasyonal la. Men la w ap gon chans pou w gade espas sa a. Vwala. Vin admire ansanm avè m. La se ta tankou se yon machann. Konprann? Vin nan mache ki ap vann. Se des œuvres d'art haïtien. Konprann? Vin apresye. Ansanm avèk Lakou Ayiti Media. Vwala, n ap gade la, nou pral apresye yon machann fresko. N ap gade yon mizisyen. N ap gade ti machann yo. Vin apresye. Lè w parèt la, ou pa santi w depeyze, ou pa santi w twò lwen de lakay ou. Donk, gon pawòl biblik ki di, kèlkeswa kote w met pye w, Bondye ap ba w l an eritaj. Èske yo ban nou plas sa a an eritaj? N ap gentan vin tounen sou sa, men nou fè l yon fason lè n la, n pa santi n twò lwen de lakay nou. Ayisyen selebre sèlman 18 me, men Ayisyen an dyaspora yo selebre tout mwa me an kòm mwa yo selebre fèt ayisyen pou yo fè tou e tou. Vwala, sa a poko fini. Nou pral gen chans pou n gade lòt bagay toujou. Sa n di? Lakou Ayiti Media, n ap gade kokoye atifisyèl. Konprann? N adore la a. Ann gen chans pou nou apresye ansanm avè m bann rara sa. N ap gade jako. N ap gade everything. Toujou kokoye atifisyèl. N ap fè w konnen nou toujou nan North, nan Little Haiti. Sa nou nan Little la. Men mesye, men moun yo. Donk n ap gade ansanm avè m la, n ap gade Prestè John, n ap gade Jean-Jacques Dessalines, n ap gade Sen Benedik, n ap gade José Antonio Aponte, n ap gade Toussaint Louverture, n ap gade la a, Henri Christophe. Ok, Jean-Jacques Dessalines. N ap gade mesye a, Toussaint Louverture. N ap gade apresye ansanm avè m tablo sa a ki ap mete moun nwa an valè. N ap kontinye toujou. N ap kontinye gade lè moun yo ale la yo plonje nan lanmè. Tablo sa a mete kilti ayisyèn nan an valè. La a, m espere nou kapab byen apresye l. N ap raple w toujou branche Lakou Ayiti Media. Lakouayiti.com pou tout enfòmasyon an franse. Lakouayitimedia.com pou tout sa w bezwen kòm enfòmasyon an anglè. Lakouayiti.net pou tout enfòmasyon ke w bezwen an espanyòl. E si w bezwen enfòmasyon konsènan Ayiti, ou bezwen sèlman gade videyo, ou kapab toujou gade lakouayiti.tv. Donk tout sa w bezwen an tèm dimaj, w ap kapab jwenn yo lakouayiti.tv. Ann gade ansanm avèk la, ansanm avè m la a, zanmi entènot Lakou Ayiti Media. Gon bagay m pral fè nou apresye. M ap gade l nan premye tan, m p ap di anyen. Mwen vle ke se nou menm ki pral genyen opòtinite. Lè m pran tan konsa m pa di anyen, se tan pou nou kapab apresye sa k ap fèt. Nou pral gade l ansanm avè m. N ap apresye koulè drapo sa a. Ok. M espere nou pran san nou, nou byen gade l. Epi, n ap vire la a. M pa chanje, m pa fè kout kamera. N a di m ki koulè drapo nou wè. Sa n t ap gade anvan an se te ble e wouj lan, sa a se nwa e wouj lan. Ann gade kisa yo di. Yo di ke an 1964 a de 1886 a 1964, drapo ke prezidan Duvalier te konn use lan, se te yon drapo nwa e wouj. Men la. Ok. Nwa e wouj. 1964 rive an 86, lè Duvalier pèdi pouvwa. Yo di ke nouvèl konstitisyon an ki te nan ba Duvalier, li te tounen drapo a, li fè l vin wouj, nwa e wouj, ki se drapo ke lame endijèn nan te konn itilize, ki te ble. Donk yo chanje ble e wouj la, yo fè l vin tounen nwa e wouj. Ok. Donk nou wè ke pitit Desalin, donk nou tout se pitit Desalin, men li menm, Moïse Jean Charles, li itilize drapo nwa e wouj la. Vwala. Men, gade la, mwen vle nou apresye sa. Nou wè, amwari, sa ki anndan drapo sa, li diferan. Ann fè yon ti kou istwa. Sa a se te drapo prezidan Faustin Soulouque de 1849 a 1859, pandan 10 an. Sou anperè Faustin Soulouque, moun Tigwav. Donk, li te tounen drapo a nan ble e wouj. Donk, kounye a yo di w ke li menm li te gen yon bagay ki te anndan drapo a ki te totalman diferan. Amwari ki te genyen nan epòk Desalin, epòk Tousen, epòk Aleksann Petyon, ki se te pye palmis lan, ki te gen les armes de la République, everything, sou prezidan Faustin Soulouque, bagay sa yo te chanje. Wa Faustin oubyen anperè Soulouque. Vwala. Men drapo nou tout konnen an. Sa a, ki genyen les armes de la République, ki genyen ti bagay wouj e ble an tèt anlè, tèt la an tèt pye palmis lan, ki gen tout sa yo, ki gen siy ki di, ki gen deviz nou ki di l'union fait la force. Donk drapo sa a te vin tounen apre Faustin Soulouque an 1859 jiska 1964. Se te drapo sa a, lè sa yo te ini nou. Donk nou te genyen apre Soulouque te fin ale. N ap fè yon ti gade la ankò. Se drapo sa nou gen jiska prezan. Ble wouj Avèk everything. La, n ap tounen nan lòt fòm de drapo. Vwala. Drapo sa li menm, 1814, 1820. Yo di ke se flag of the Kingdom of Haiti. Lè sa a, se te yon wa ki te genyen, yo te mete drapo bay senbòl wa anndan drapo a. Donk sa se te drapo ke wa Henri Christophe te konn itilize. Espere nou byen pran nou, nou byen pran sans nou, nou byen gade ansanm avè m. Vwala, sa se drapo ke wa Henri Christophe te konn itilize. Right? Henri Christophe.